m al gade pou m wè, pou m rache ti zèb, pase pra aprè yn bon la wi. Ebyen fò nou rive wi. Ou konnen fò nou rive pou nou al gade jaden an, pou nou ale, pou nou al gade jaden an, pou nou wè si lapli pa pouri ti pra nan raje a. Mezanmi, pra aprè ta gaspiye vre wi, si nou pa al gade, an nou vire non pitan mwen. N al gade, n al pwomennen. An nou vire non pitan mwen. N ale. Vye jaden sa yo menm, ane a e kòmsi m pa wè yo itil mwen anyen non. M pa wè yo itil mwen anyen. Men papa, kòmsi papa m wè lapli tonbe, anyen pa donnen. Genlè menm si dènye sezon yo, tè pra pa ka donnen konsa. Men papa, mwen fòm ede w pase men tou. Paske se jaden m ye, jaden w. Jèn gason ye, pon pwent pou ou, pon pwent pou ou, jèn gason ye. Wi. Atchè! Men papa, m wè lapli dlo vle, vle, vle. Yo gaspiye ti pye mayi yo, gade eta yo, mezanmi, ti kouch bwa. Oh. Lòt senmenn nan la, fò m degaje m byen wi. Fò m degaje m wi. Fò m sonde gode ti tèt an mwen pou m achte. M pa kite ti pwa yo gaspiye nèt. Chini ap manje yo. Ou konprann? Mesye, mwen menm lan, men papa met lage m nan vye zèb la, k ape grate kò an, e m pa menm abitye ak bagay sa yo, men ou oblije. Lè se timoun ou ye, se granmoun ou ap pousuiv. W ap swiv. Avèk tout sa, fò w asèpte. Adje! Men, devan m pa vle travay, tout jounen se kou l vle ban m. Ou vye parese sa, ou pa janm pa plenyen pou jaden. Ou pa janm pa plenyen pou jaden. Hein? Kounye a m desann fann tèt w la. Wi fout lanmèd! Gade w kaka. Mezanmi wo! Atche, granmoun nan plante ti pway la. Granmoun nan plante ti pway epi i gon nèg ki parèt. Men vin kaka nan jaden an. Ou pa bezwen non, i vin kaka nan jaden an. Se pa vre? Ou pa janm pa pale tenten kote w. Atche papa, vin gade pou wè non. Ou pa janm pa pale. Atche, non. Men ti pway byen pwòp. Epi ti, pa, jeneral la man kote soti, i vin kaka, la i vin kaka nan jaden an. Kote moun sa pale? Men li. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Kaka sa menm. Papa. Woy. Atcha. Adon pran, adon pran kaka. Tye, papa, pa mete baton bò bay sa. Tye, ou pa bezwen wè. Kaka tresan. Non. Tresan p ap kaka nan jaden. Non, se li ki gen. Tresan p ap kaka nan jaden menm. A papa, se li ki gen defo de pase nan jaden moun. Se manje mayi, kase mayi a moun ya, i boukannen, i gonfle, se pa gate jaden moun. Se defo sa gen. Enben, on majikinen vin rale ti pra. Poko wi pitanm. Wi. M pral pale w kaka ki moun wi. Sa se kaka gwo bout. Kaka gwo bout. Kaka gwo bout. Non, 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 papa. Papa, kaka tresan ye. Tonnè. Kaka tresan. M di sa se kaka gwo bout. Kaka tresan ye, pase se tresan. Tresan pa gen gwosè mouda sa. Koze pa. Tresan pa gen gwosè mouda sa. Bèl koze w di, papa. Bèl koze w di. Se vre. Yo pa mouda gwo bout la, sa, papa. Yo pa mouda gwo bout. Men ka la, mouda. Mezanmi, li kaka la, vre. Li kaka la. Atche, papa. Mezanmi, sot demen, pa dispoze, papa. Sot demen, sot demen. Gwo bout kraze jaden. Li kraze. Gwo, nan ka gwo bout. Wi, nan ka gwo bout. Mache devan. Wi, papa. Devan. Ka gwo bout dwat. Ka gwo bout. Mezanmi. Li gaspiye m jaden an. Mezanmi, oh. Gwo bout gate jaden an. M sezi, papa. Gwo bout gate jaden an. Non, non, y a pas de mouda gwo bout. Gwo bout gate jaden an. Men papa, papa. Men m ap. Bon mesye, sa nou panse de peyi sa menm mesye? Lè m gade nan tan m lan, bagay pa te chè, diri pa te chè, kounye a la nou wè tout bagay monte. Sèl de bagay ki pa moute nan peyi a ki moute ki pa desann tou. Mesye, ban m istwa de yo non. Yo fè m konnen premyèman se drapo a. Dezyèmman, m pa konnen kòman yo rele bagay ti medam yo konn met nan twou Pantalèt, pantatchoula. Non, poko, poko, ya vre. M konnen non se tangwa. Ya vre mesye, tangwa. Se pa tangwa granmoun nan, se tanga. Ban m yon ti diskou mesye, kòman tanga a? Yo te rele l mansiyèt. Ah, ok, Nou te bliye sa tou. Ah ben ok mesye. Sa vle di, nou nan peyi kote m de pa agrese gason mesye. Woy! Sa pa agrese gason an? Ou wè sa granmoun nan? Woy! Sa yo rele pa agrese gason, ke vle di, se ou menm ki mal, ki mal tande ou mal pwononse. I gon bagay yo rele ti ble. Woy! Se li k fè moun gonfle a menm. Lè n gade nou pran egzanp yon ti nonm sa, ti nonm sa pa gran, pa bon menm non. Sa fè m pa bon. Ah ben mesye, nou pa konn kote peyi sa prale menm mesye. Paske mwen jan m wè peyi sa ye la, nou pa konn kote peyi a prale menm. Paske tout bagay ap moute. Mwen sa m fè, m pa fout kite peyi a, m ay fout Chili wi mwen. Mwen A pa de sa mesye, m te gon ti gwòg la. Mwen tonnè kraze chè. M ap kite an Ayiti mayo kapon. Lè w ka granmoun fò toujou. Ou konnen granmoun pa konn pa gou ti gwòg la kèlkonk. Mwen levanjil mwen p ap bwè non. A pa gen pwoblèm mesye m ap bon bagay. Woy. Mwen menm. Si nèg si w bwè ou bwè pou yon rezon paske lakay ou m vin. Si te pou yon bagay ou fè, gason pap bon Ok, ok. Malgre m wè w chèch pa ta se bèf karèm. Ok, ok, mesye yo. Men granmoun nan, atansyon, oh, oh, Levanjil ou ye Se mwen ki di m pa bon, ou te sipoze ofri m. Enben, men pran kou pou pa tiye m papa. M konnen w. Levanjil te kwèt. E pastè yo k ap vòlò a. Granmoun nan, li twò piti. Rezève pou mwen. Genlè bouchon an tonbe, granmoun nan. Mesye o. Mesye, ti mesye yo vin la. Ki bò jwenn vye bagay sa yo menm granmoun nan? Monchè, sa w wè la, se ansyen madanm an wen ki te achte l pou mwen. Li te di lè m ap pral koupe bannann yo nan mòn nan, pou m ka pote yo ladan l. Men ap achte yon vye makouti. Men granmoun nan, l ap achte yon bon makouti pou ou. Wi. A monchè, ou konnen lè w ap pral koupe bannann, se sa yo menm ki bon an. Men non, atansyon. Lè m pase nan zèpòl an wen konsa la. Makout la pi bon. Mesye banm di nou yon bagay, lòt jou m wè kote misye nan kay vwazen ap twalèt, tou pre kay la. Hee! Non, m pa dakò sa non mesye, a mwen non pa. Wa fèy! Wa fèy! Tout bon! Paske lòt jou m wè kote misye lage yon sèl pil kaka anba nen an granmoun nan. Et ou sou M te pote granmoun nan plent. Bon mesye kòman fè se mwen nap bay tout chay sa yo konsa mesye? Se fo granmoun nan. Paske jan nèg la i plante pwa ou pa sipoze fèt pwan kaka ladan. Men banm di nou tou mesye, ou konnen tou kaka pa gen kle. Lè w gen yon gwo kaka ki ba ou kèlkonk, ou konnen nèg te manje yon ti pa grese gason avèk pwa nèg. Men ou te gen dwa chwazi yon lòt kote pou te fè l granmoun nan. Bon, ou konnen se la m te gintan rive pandan li bare m nan, m tou fè yon fwa, men se a pou di yon kout ti m ap pran. Fò m di w yon bagay. Mwen m pa dakò non. Mwen m tande konpè. M pa ladan tou non. Mwen m tande pè Langèt ap pale. Fò w veye w, ou ka mouri. Mwen se lè w. Kite pale m ak bouda pè Langèt. Mwen se lè tap manje pwa a m te la wi. Mwen ki granmoun isi. Mwen menm sa, mwen menm ki granmoun isi. Ah ben ok, lè lap, lè li bel wi li tou li fè tou kakò. Eh mwen m pa ka fouke le lwa dè Torres yo tou. Mwen granmoun nan. Bon li pa ankò. Atè pa la kou la mwen m te la m pa la. Paske mwen se vèsè m pral prepare pou m atè mwen paske mwen daprè sa m konsevwa yap touye w. Monchè lè m di w sa, m gon gwo gwo lwa yo rele ti biskèt. Depi m rele l nan mouda pè langèt, se yon moman m tchwe pè langèt. Ah ti biskèt? Wi ti biskèt. Ah ben ok. Li pa jwe menm ditou. Bon, bon, bon avè w menm. Chita monchè ap pale m tenten an, chita monchè, chita. Se pa sa, mwen lè w pa pale se menm vle a pou ou. Non, se bagay peyi an nou n ap regle. Fò w antann ou tou. Ou pa ka ap moute sou mwen konsa. An men ap pale w pou retire kaka. Antann pou antann mèt la se ou k ap antann. Paske granmoun nan, ou pa ka granmoun, ou aje, ou gen diksyon, ou te lekòl pou fè yon koulè bagay sal nan figi sosyete a konsa. Poko, poko, ban m pale avè w byen. Mwen sa w wè la a, se sèvèl wi ki anndan l. M ka konprann sa w di a. Se mwen pou w koute wi. Men li pa bon. Pa ay fout wa o ti granmoun bèt langèt. Enben granmoun nan kouray. Kouray. Mwen m te la, m pa la, m pa avè w. Si l bon pou ou a wè l. De fout masko la. Mwen se ze m vin manje, m pa vin veye ti poul papa. Kote w jwenn slogan sa a ou menm la ka vin pale ansanm avè m la a? Pa sa pou Tonton an touye m mesye, tonton an touye m nèt aa. Lè w di w ap vin manje ze la ou menm kounya la. Ti poul an menm gen ba la ou pral peye yo? Non, e pa sa m di, on pwovèb ki konsa. On pwovèb ki konsa. E sa sa vle di menm? On pwovèb ki konsa tonton an. A byen ok ok ok. Tonton an aji pa ta di se milèt. Nou pa gen pwoblèm. M sonje nan tan lontan nèg yo e lè yo gon pwovèb yo di mouda gran pa fanm fè 20 20. Nou la nou la konpè an wè. Gad on ti jenn gason mesye. Woy e ti vòlè kabrit sa. A e timoun nan yo konpè bout. Wi timoun an m yo m ap fè lekòl pou yo la. Adje men konpè bout papa. Ou kreye yon dezòd. Ou kreye yon dezòd wi. Ki dezòd sa pitan wè. Bon m di w m kreye yon dezòd. Dè m di w kreye yon dezòd ou kreye yon dezòd. Men bagay nou t ap pale a. Pale pitan wè. Mete m klè kòman m kreye dezòd la. Bon mwen m konnen m pa janm nan anyen moun isi menm. Yo fè m konnen anba ou pa respekte jaden moun. Woy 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 woy. M pa janm ay nan jaden moun menm non. Kòman sa? Pale wen non. Konpè bout, e pa parèt anba a. Ou lage yon gwo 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 tonton pil kaka nan jaden moun yo. Non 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 poko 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 pa sa fè mande. Sa w ap di m la a? Lè papa pa la wa ki se 2 an dènye. Sa m pap ka di anyen pou mwen se pou li m ap e sa pa m ye. Pa sa avè m, pa sa avè m papa, mwen menm ki kaka nan jaden pè langèt. Bon, men l rive. Ayayay. Bon, w ap pale, men l rive. Pè Gwo Bout. M ap tann li. Pè Gwo Bout. Wi, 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 sa gen Pè Langèt? Kanpe lòt bò, kanpe lòt bò. Wi, papa. Pè Gwo Bout. Wi, sa gen Pè Langèt, sa gen? Jodi a m vin kote w. Wi, sa gen? Papa pran. Kote w pran diksyon sa? Bon, diksyon an nan lekòl analfabèt la. Kaka sa m wè nan jaden anba a. Èske tè sa se tè a manman w ak papa w? Sa Pè Langèt ap di m la Bondye. Kòman sa? Li ka fè kè a pran m wi. Papa, papa, li ka se pa vre, papa. Li ka se pa vre, papa. Ou mèt fè ti kanpe, fè ti kanpe, li ka se pa vre. Kè m gentan moute 17 pa dola wi. E, Wi. Pale m ap pale ak ou. Wi, m ap koute w wi, Pè Langèt. Twalèt sa m wè anba nan jaden m lan. E kiyès ki twalèt? Tonnè kraze m e a mwen i kaka Pè Langèt. Tonnè kraze m wi. Gade. E pa mwen i kaka. Gade, E a mwen i kaka. Ou konn sa k pase? Wi, wi. Kòm ou di m se pa ou ki kaka a? Wi. Men sa m ap fè pou ou. Wi, papa. Ou wè kaka sa? M pral lage l. M pral lage l lakay zonbi ozanfè. M ap tou touye w. E konsa bagay yo ye wi. Ebyen ok, pita mwen mache. N ale. Mache. Poukwa Pè Langèt, poukwa, poukwa? Bon, Se mwen ki kaka, Pè Langèt, se mwen ki kaka. Ou pa bezwen nan Pè Langèt, poukwa ale Pè Langèt? Se mwen ki kaka, monchè. Ou pa mouri la?